Bonswa, bonswa tout moun. Ke jodi a nou pote yon aplikasyon pou ou la, sipè enpòtan, sipè trè bon kote ke w ap kapab gade tout chanpyona an Itali, an Espay, an Almay, an Angletè. Se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman enpòtan kote ke ou menm ki gen difikilte pou gade foutbòl an vivo. Ok, kounye a menm, avan nou kòmanse videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la e aktive notif e like videyo a e pataje l ak zanmi w. Ok, kounye a nou pral pati pou videyo a. Aplikasyon sa, kote ke aplikasyon sa w ap jwenn li sou Google, ou p ap jwenn li sou Play Store, li sou Google. N ap gade ansanm avè m la, kote m pral montre nou kòman pou ka desann li sou telefòn ou. N ap gade la, nou gentan parèt, n ap gade Play G TV, li gentan moute la, ok. Kounye a nou prale nan premye a la. N ap wè la kote aplikasyon an la, li gentan mande pou m bacha l. Mwen menm mwen p ap bacha l paske mwen gentan genyen nan telefòn mwen deja. Si toutfwa ou ta vle bacha l, n ap gade la ankò, li moute pou ka desann li la, pa gen pwoblèm. Mwen m deja genyen, mwen pa bezwen bacha l kounya. Nou pral antre nan aplikasyon. Kounya lè nou fin antre nan aplikasyon an, l ap moute konsa. Pandan l ap moute konsa, n ap gade pati anlè a, football ao vivo a. Sa vle di ke la w ap jwenn tout match, tout chanpyona. N ap gade chanpyona an Almay, chanpyona an Angletè, chanpyona an Espay, chanpyona an Frans, chanpyona an Itali, chanpyona Gaucho, chanpyona Mineiro, chanpyona Brezil. Apre sa, tout chèn sa yo se chèn Brezil ki bay match ao vivo. Pa gen pwoblèm pyès. N ap ba w yon egzanp trè senp. N ap gade la gen Borussia Mönchengladbach avèk Augsburg. Yon egzanp trè senp n ap ba ou. N ap wè la, sa se Manchester City k ap jwe la. Èske nou wè avè m? Trè senp, si toutfwa ou vle vin fè parèt gwo ekran, w ap panche telefòn ou e pou w mete l konsa, pa bliye mete l konsa, epi apre pou l parèt trè byen. La n ap swiv avè m la. Kote ke Manchester City ap jwe match la 1 a 1. Pa gen pwoblèm pyès. Ke n ap kanpe l pou videyo a pa twò long. Ok, nou soti la. Nou pral eseye an Angletè. An Angletè nou wè Aston Villa ap jwe. N ap gade la, match la 2 a 0. Sa se an Angletè nou ye la. Kounye a n ap sòti pou nou wè si gen foutbòl toujou an Espay. An Espay gen Levante, Valence. Match la poko kòmanse men y ap bay Manchester City a. N ap gade èske gen gòl la. E Gabriel Jesus, non. Se ki fè gòl, Manchester City fè gòl. Pa gen pwoblèm pyès, n ap soti. Ke ou kapab gade fim tou ao vivo. Pati sa e pati fim. Ke ou kapab gade. Pati sa tout se pati fim. Sa se pou timoun piti, chanèl sa yo se pou kliyan sa. Ou menm ki gen timoun lakay ou, sa se radyo. Pa gen pwoblèm, se yon aplikasyon ki trèman enpòtan paske se li mwen itilize tou. Ta swete ou itilize l paske sa se spò. Ou menm ki bezwen fè enfòmasyon de spò, de ekip ou, kapab branche la. Ok, sa se chanèl entènasyonal, tout sa se chanèl entènasyonal. M ap gade sa se yon chanèl Frans. La, n ap gade la. Se jounal k ap bay an Frans. Ok. gade la, jounal Etazini. Japon. Li pa mache, ok. Pa gen pwoblèm, ou menm ki konprann videyo sa, ok, pa bliye abòne ak chanèl la e pataje l ak zanmi fanmi w. M espere ou konprann videyo a, ok. Nou la se pou n pote videyo ba ou, pou kapab dekouvri aplikasyon. Tchaw tchaw. Nan lòt videyo n ap pote ankò, kote ke w ap kapab bay match ao vivo oubyen kèlkeswa bagay la ou ta bezwen fè ao vivo sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, TikTok, nenpòt aplikasyon ke w ap.